Gabino. Yo, Gabino, m bezwen w. Tou pase pran pato, vini lakay la frè, m ap tann ou. Ok baz. Ki mesaj? Yo, Gabino, m bezwen w. Tou pase pran pato, vini lakay la frè, m ap tann ou. Ok baz. A ben ok bro, pa gen pwoblèm non man. Adje la pato. Poze wi men, sa fè. Kòman w ap jere fresh ou la men? Ah, poko konn. Yo, an pasan sa, Gabino te voye m pase kote w la men, nou gon bagay pou n al jere men, li te di m pase nan lakay w la. Nou twò la, ann lage non men. Ah men depi w wè sa bagay serye men, nou konnen. Chak fwa m reflechi peyi sa mesye, yon peyi tèt fè mal, yon peyi tèt anba mesye. Ah, an pasan sa, ou te di w te bezwen nou men. E vre mesye, m te bezwen nou anpil la. Nou konn bagay la m t ap pale avè nou an, de bagay kabèt yo. Oh, a bon gen bòn nouvèl pou nou men. Oh, sa rive lontan monchè. Bagay yo regle frè. Antoulèka, ki moun w ap bay kenbe de tablèt sa yo? Youn ap pou mwen, youn ap pou nou de mesye. Anben se sa l ye. Anben mwen e la m te bezwen rive avè w la menm wi. Kòm, dayè, mwen m pa konnen. Gabino deja gon telefòn tablèt la, ou pa ka bay sou li tankou jan n ap fè l la. Tablèt la ap dòmi nan men m chak jou. Li pa ka dòmi nan mwen chak jou monchè. Pou wè nèg la bagay la e pa dòmi. Non, dayè, Gabino deja gon bagay l ap jere monchè. Mwen m bezwen gen bagay pou m jere. Si l bezwen youn, l ap tann. Si gon dezyèm, m pa pou achte yon lòt pou ou. Non. La dòmi nan. Non, pa gen pwoblèm. Oh, tablèt la, m ka gen youn tou men. Oh, kòm nou a de men. E n ap jere tablèt la men. On jou lakay oubyen m pa konnen yon semèn lakay, yon semèn lakay pa m baz sa menm. Gen plizyè mak k ap mennen, tankou gen iPhone, gen Samsung, m pa konnen LG, anpil bagay ankò menm. E Motorola m pa konnen. E vre frè. Men, pa m achte de tablèt mwen frè, chak ap on mak mwen. Ki mak yo ye menm, e sa n bezwen? Pa m achte, m di w pa m achte de tablèt pou mwen. Kòm misye gen di m plizyè mak k ap mennen, men m pa wè site non mak pa m achte mwen an menm non frè. Nouvo mak menm. Oh! On Samsung on Galaxy wi frè. Woy! Kite yon voice pou Gabino. Yo, Gabino, m bezwen w. Tou pase pran pato, vini lakay la frè, m ap tann ou. Ok baz. Ki mesaj? Yo, Gabino, m bezwen w. Tou pase pran pato, vini lakay la frè, m ap tann ou. Ok baz. A ben ok bro, pa gen pwoblèm non man. Adje la pato. Poze wi men, sa fè. Kòman w ap jere fresh ou la menm? Ah, poko konn. Yo, an pasan sa, Gabino te voye m pase kote w la menm. Nou gon bagay pou n al jere menm. Li te di m pase nan lakay w la. Nou twò la, ann lage non men. Ah, men depi w wè sa bagay serye men, nou konnen. peyi sa, mesye. On peyi tèt fè mal, on peyi tèt anba, mesye. Ah, an pasan sa, ou te di ou te bezwen nou menm. E vre, mesye, m te bezwen nou anpil la. Nou konn bagay la m t ap pale avè nou an, de bagay tablèt yo. Oh, a bon, gen bòn nouvèl pou nou menm. Oh, sa rive lontan, monchè. Bagay yo regle, frè. Antoulèka, ki moun w ap bay kenbe de tablèt sa yo? Youn ap pou mwen, youn ap pou nou de, mesye. Anben, se sa l ye. Anben, mwen la m te bezwen rive avè w la menm wi. Kòm, dayè, mwen m pa konnen. Gabino deja gon telefòn tablèt la, ou pa ka bay sou li tankou jan n ap fè l la. Tablèt ap dòmi nan men m chak jou. Li pa ka dòmi nan mwen chak jou, monchè. Pou wè nèg la bagay la e pa dòmi. Non, dayè, Gabino deja gon bagay l ap jere, monchè. Mwen m bezwen gen bagay pou m jere. Si l bezwen youn, l ap tann. Si gon dezyèm, m pa pou achte yon lòt pou ou. Non. L a dòmi nan men. Non, pa gen pwoblèm. Oh, tablèt la, m ka gen youn tou, men. Oh, kòm nou a de, men. E n ap jere tablèt la, men. On jou lakay oubyen m pa konnen yon semèn lakay, yon semèn lakay pa m, baz sa menm. Gen plizyè mak k ap mennen, tankou gen iPhone, gen Samsung, m pa konnen LG, anpil bagay ankò menm. E Motorola m pa konnen. E vre frè. Men, pa m achte de tablèt mwen frè, chak ap on mak mwen. Ki mak yo ye menm, e sa m bezwen konnen. Pa m achte, m di w pa m achte de tablèt pou mwen. Kòm misye gen an di m plizyè mak k ap mennen, men m pa site non mak pa m achte mwen an menm non frè. Nouvo mak menm. Oh! On Samsung on Galaxy wi frè.